eseye w nonm ta. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Sa pral depan de kilè n pral tande videyo sa. Jodi a nou, malgre n fè anpil tan nou pa poste, men jodi a nou jije ke li nesesè pou nou kapab vini avèk yon nouvèl videyo pou ou. Se kòman ou kapab eskane yon dokiman byen fasil sou laptop ou. E si w gen yon enprimant nan men w, kòman ou kapab eskane yon dokiman byen fasil. Se tout konesans sa yo nou pral pote pou ou. E ou menm ou kapab ede nou, se kijan ou ka fè sa, se ale sou chèn nan ki se Production Lakay 509. E peze bouton abòne a. E si nou wè l sou pèsonalize, mete l sou tout. E nan ka sa pou nou kapab pa pèdi okenn nan videyo ke nou pataje yo. Ann ale, nou pral sou ekran òdinatè nou la, nou pral gade, nou gen yon aplikatif ki ouvri, ki se HP Scan and Capture. Sa vle di, li gen de pati, ou wè ladan, li gen capture de photo oubyen capture de document. Ebyen, si m ap eskane yon dokiman, kisa mwen kapab fè? Ebyen, m pral ouvri capture document. Ou menm ou gen dwa pa gen, ou pa sèvi avèk HP, ak kèlkeswa machin w ap itilize, machin printer w ap itilize, se toujou menm pwosedi la, petèt konfigirasyon kapab chanje, men se toujou menm pwosedi la. Pou gade, nou prale nan capture de document. Nou ouvri l, nou tann. Nou ouvri l. Nou wè ki machin mwen genyen ki ouvri, kòm m pa gen kamera la pou m te moutre nou ki tip de machin enprimant ke m itilize. Men nou wè se yon HP DeskJet 2130 seri. Se dokiman sa, se machin sa ke mwen itilize. Nou pral wè kisa m pral fè pou m kapab eskane sa k rele yon dokiman. Premyeman, mwen fin ouvè aplikasyon an. Epi m ap pran dokiman sa, pa egzanp, mwen gen yon sètifika m bezwen eskane sètifika sa. M ap pran sètifika a, m ouvri enprimant lan. M ap ouvri enprimant lan, m mete l. Talè n pral wè sètifika a. M mete l. M ouvri enprimant lan, m mete l. Epi m ale, m ale sou nimerize. M kite l ap mache. Nimerize. L ap make numérisation en cours. Sa vle di, dokiman anndan enprimant lan. Ou kwè chak moun la konn sa k rele yon enprimant, ou konn itilize yon enprimant. Nou ap kapab wè egzakteman kisa ke n ap fè. Peze nimerize. Ebyen, men dokiman sa ki soti. Dokiman sa ki nimerize, sa vle di m gentan nimerize l deja. Oubyen kisa m ka fè si m bezwen vire dokiman, m kapab ale sou rotasyon. M ale sou rotasyon. Li pa mache, men ou kapab ale sou rotasyon epi li vire dokiman sa. Ale. Ebyen, ann gade pou nou wè. E dokiman an vire, li te pran ti tan pou l vire, dokiman li vire. Si m ta bezwen itilize oubyen fè yon lòt paj oubyen nimerize oubyen dijitalize yon lòt paj ansanm avèk sètifika nou. Pa egzanp, n ap wè sètifika sa a ke m genyen an, e se Introduction à l'informatique Windows. Men m gen yon lòt sètifika tou m te pran nan menm moman an ki te pale sou administrasyon. Si m vle, mwen vle eskane tou de sou menm paj, ebyen, m kapab ale, mwen retire premye paj m te genyen an, mwen mete dezyèm paj la, men dezyèm paj la, epi m ale sou siy plis la, kote m te make nimerize a, ale sou siy plis la, m genyen nimerizasyon ankò. L ap nimerize. N ap fè yon ti tan, n ap pran yon ti pasyans pou ke li dijitalize. Wè, dezyèm dokiman soti egzakteman bò kote premye dokiman ki te nimerize a.